Bonjou Tele Ginen, bonjou Ayiti, bonjou tout rasin nou yo. Jodi a, mwen di Bondye mèsi pou gran jounen sa a. Non mwen se Guelma Rasin Lakay, prezidant fondatris Fondasyon Guelma's Rasin Lakay, se vis prezidan mari mwen, Mario Allen, e se bon zanmi nou, frè Pastè Bernatho. Mwen, nou jodi a la, nou la pou nou raple, pou nou di tout moun ke ouvèti sa ke nou fè jodi a la, li pa t fasil. Nou te gen anpil traka, anpil difikilte. Men nou leve Bondye avan tou pou jodi a, pou jounen sa te reyisi. Mwen di Tele Ginen mèsi. Paske nan tout medya ke m te envite, ou parèt maten an. Mwen di Bondye mèsi e m di nou mèsi. Jodi a la, rèv sa ke mwen menm mwen akouche jodi a, li nan vant mwen depi 86. Mwen sonje ke lè m ap kite isit pou m te pati al Ozetazini, mwen te pwomèt peyi m yon pwomès pou m onore Bondye m, pou m onore peyi m kèlkeswa kote m ale. Men m pa t wè kijan pou m te fè l. Men m te met Bondye devan. Men lè m ap rantre Ozetazini, mwen pa t konn pale lang blan. Men Bondye te met yon ide nan mwen menm pou m te pran atizanal peyi m, pou m te ka sipòte peyi m, pou ke yo te mete ke bagay sa yo fèt ann Ayiti. Mwen al vann yo nan tout kote nan lari, m ap mande kote devan magazen pou ke ide Ayiti te ka pase, èv Ayiti te ka pase toupatou. So jodi a la, m pa kapab kontinye èv la pou m ap vann mahogany ankò, men m ka sipòte tout moun k ap fè sa. Jodi a la se timoun yo ke m pran ti rasin nou yo. Paske lè w pran timoun, ou kòmanse l depi okòmansman, ou ba l yon edikasyon, ou sove yon peyi. Paske timoun sa yo, yo ka yon prezidan, yo ka yon avoka. M mande ke tout moun met men nan pat la. Jodi a ou ouvri fondasyon an a konbyen timoun konsa nou ouvri l? A 60 timoun. Ok vwala. E m wè ou bay gen valiz, gen kaye, gen plim. Èske se okazyon sa tou ou tou pwofite bay de kit skolè? Wi, m pwofite. E m pwofite m bay timoun yo manje. M pwofite ke pou m mande èd pou ede timoun yo ak lekòl. Pastè sa a se yon pastè, l ap goumen lontan. Mwen menm mwen gen 60, li menm li gen 250 timoun. Li pa ka jwenn èd. Mwen konnen ke depi yon moun se timoun Ayiti ke w ap ede, se peyi a w ap ede. M mande èd pou li. E menm si ke yon moun ou pa ede non, ede yon timoun nan zòn ou, nan katye w. Nou konnen fondasyon sa, èske l gen yon kont si tout fwa yon moun ta bezwen ede l, si gen yon nimewo telefòn, kòman moun nan ka fè rive an kontak avèk nou? Nou genyen 347 303 21 95 nou nan WhatsApp epi se Fondasyon Guelmaz Rasin Lakay W Fondasyon Guelmaz Rasin Lakay dot org. Jounen jodi an, jounen jodi an, di nou non, kòman w santi w? M pa dòmi, m akouche paske m te ansent rèv sa depi 86, jodi a m mete l deyò paske se pa pou di timoun yo sèlman, se tout jèn peyi an m ta renmen pou aprann yon bagay, lè m gade m wè jèn mwen gon konesans peyi m ap sove. Kòman katye sa akeyi nou? M pa jwenn, m pa jwenn akeyisman nan katye a, men lè w fè yon bagay. Menm labib di w pwofèt li pa janm akeyi byen lakay li men se yon lòt kote pou akeyi l men jodi a la yo wè ki ide m te gen pou yo paske toutotan m te ka wè jèn mwen al lekòl aprann yon bagay se peyi a k benefisye l. Ki pwogram fondasyon genyen aprè sa? Pwogram nou se pou nou ouvri yon lekòl enfòmatik pou timoun yo. Pou timoun yo al lekòl, timoun piti yo al lekòl, gran timoun yo, yon sibèkafe, yon enfòmatik, jèn yo, pou yo aprann yon bagay. Nou gen yon sal, nou an konstriksyon la, nou pral ouvri yon sal de sinema pou timoun yo pa al lòt kote, pou yo ka nan katye yo, Avèk sa, paran yo ka konnen kote yo ye. N ap travay e nou pa gen èd, nou pou kò nou. Se ti sa ke Bondye ba nou, nou mete pou nou fè rèv sa reyalize. Men, m pa ta renmen ede 60 timoun, m ta renmen pran peyi an. Ayiti gen 10 depatman, m ta renmen pran tout. M ta renmen tout timoun ki Ayiti, ki lòt bò dlo tou ap soufri. Pou Fondasyon Rasin Lakay travèse lòt bò dlo, al ede yo. Lè ke fondasyon sa fè yon gwo zafè, se peyi an. Yo p ap konn non m kiyès mwen ye. Y ap konn Rasin Lakay, drapo a, ki drapo manman nou tout. Se li menm. So, sa vle di ke m mande èd. Èd pa oblije lajan. Lè m mande w èd, li pa oblije lajan. Si kounye a, nou voye zye sou youn nan timoun mwen yo, se tankou se yon èd nou bay, tankou m ouvri fondasyon la, lameri de Dèlma ki ta pou ban m èd, ban m gwo, gwo brimad pou fondasyon an pa ouvri. Paske devan la ta sipoze gen yon baraj ou yon bann timoun piti m genyen pou machin pa frape yo. Yo di m non, yo p ap ede m. 3 fwa m parèt, m priye yo pou yo ede m. Men mezanmi, m pa mande lajan, m pa mande pou m anrichi. Gras a Dye, Bondye ban m lavi. Se sa, paske mwen menm gen de lè m konn rete, m kite manje m ap manje pou m pa manje l, m konn kisa yon grangou ye. Men si mwen menm mwen genyen l, e sa k pa genyen l menm nan? Men si m ap retire 60 timoun nan yon lari, se delenkans m ap retire nan lari an. Leta ayisyen ta dwe met men pou ede m. Men m al mande nou èd, nou fèmen pòt pou mwen. M pa vin mande nou lajan. Jodi an la, si w ta gen yon mo ou t ap di avèk gouvènman an? Ak gouvènman an, tanpri, tanpri m mande nou èd pou ban m manje pou timoun yo. Paske manje se lavi. Si nou ta ede m pou m peye lekòl pou timoun sa yo, m ap peye lekòl la, li pa oblije vin nan mwen pou m ka make sure ke nou wè ke sa m ap fè a. Paske rèv sa, li nan mwen menm fòk li egzekite. Paske mwen leve ak manman m depi m timoun mwen wè k ap fè sa. Manman m mouri, papa m mouri, mwen òfelen, men m te bay yon pwomès. M di ke manman m mouri men Ayiti se manman m. Ayiti se papa m, rasin mwen se manman m a papa m ki sot mouri an, fò m pran la relèv pou m kontinye. Sa m ap fè a la se pou yo. Mèsi. Mèsi. 1, 2, di nou non etanke vis prezidan.